Pa pran lafwa nan sèlman domèn pou m delivre, pou m jwenn yon bagay, pou m gen yon diplòm, pou m marye, pou m gen lajan, pou m, tout sa nan lafwa. Men lafwa tou, lè w gen lafwa nan Bondye, gen avantaj ou pèdi, se sèl lafwa k pou kenbe w. Tande byen legliz la, lafwa konn fè moun pèdi avantaj tèrès. Pa gen moun la k konprann. Lafwa, wè, legliz, wè vrè lafwa, lè lafwa ap manifeste nan tout sans, fò lafwa fè w pèdi dè avantaj tèrès. Paske nan mond sa gen avantaj, men gen avantaj ki pa pou nou. Èske w dakò sa la, hein? Nan mond sa gen privilèj, men mond sa pa mond nou. Kris pral di, je ne suis pas de ce monde. Si m te nan mond sa, yo ta renmen m. E paske mwen pa pou yo k fè bagay. Lafwa konn mande pou m pran de desizyon espirityèl ki prale alankont de vi sa. Legliz, ou wè moun ak lafwa, lemonn wè w tèt anba. Moun ak lafwa, lemonn wè w kòm gwo soulye, gwo zòtèy, kòm ansyèn ekòl, old fashion, kòm moun akayik, paske lafwa pa negosye nenpòt bagay. Donk, Moyiz, lafwa l, amèn, pral fè l pèdi yon avantaj espesyal. Gwo avantaj. Avantaj pou moun ap pale de ou. Avantaj, tout moun di w se chèf. Avantaj, ou pral jere les deniers publics. Men Moyiz di konsa, tè gade m pa lafwa, Moyiz refiza. Lè m di m renmen sa anpil la wi. Legliz la pa di Moyiz refiza. E pa d'être appelé fils de Mallory non. Non. Moyiz. D'être appelé fils de la fille de Pharaon. Legliz, Moyiz te gen tout sa moun bezwen pou l viv alepòk. Men lafwa Moyiz pral pran yon dimansyon. Tande legliz, ou wè gon nivo w ap jwe nan Bondye ou mèt jwe. Men gon nivo lafwa ou pral pran, menm sa w t ap fè yo ou p ap ka fè yo ankò. Paske tout moun k ap jwe jodi a pwofite jwe. Paske gen yon kafou Bondye pral mete w, ou pral oblije chwazi. E m ap di a tout moun k ap koute m la, m te di w samdi pase, ou gen yon chwa pou fè. M ta renmen w gade yon moun ankò, di l ou gen yon chwa pou fè. Pa konprann bagay la prale jan w wè l la. Pa konprann w ap ka mennen yon vi kameleyon jan w ye la. Pa konprann w ap ka mennen yon vi de plasaj jan w ye la. Pa konprann w ap ka mennen yon vi de dyab, malfektè, masonlòj jan w ye la. Gen bagay Bondye pèmèt ou fè l jodi a, men gen yon kafou k ap rive, w ap oblije chwazi. Èske gen moun avèk mwen la, en? Legliz nan Bondye, gen yon kote Bondye ap rive avè w. Gen devan yon dlo w pral kanpe. Ay, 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 ay. Gen devan yon falèz ou pral kanpe. Ou pral chwazi ant Bondye e avantaj. E nan Bondye gen avantaj, fò w dakò pèdi. Ou konn sa k biza nan Bondye a? Gen defwa lè w nan Bondye, e kòmsi w wè se nan yon tou w ap antre, se nan yon fon w ap anfonse. Alòske ou wè, ou pa wè klè. Gen de legliz, gen defwa nan Bondye w ap mache, men w pa wè klè. Men lafwa fè w mache. Amèn! Seyè a di Abraram, va-t'en de ton pays, de ta patrie. Epi m ap oryante w, ou va ale nan peyi m ap montre w la. Bagay sa a biza. Ou pa ka deplase. Mwen gen mwayen, m ap sèvi dyab yo, epi pou di m deplase, ou ap mache avè m, men ou pa di m kote w pral avèk mwen. Legliz, gen defwa nan lafwa, ou pa bezwen konn kot Bondye pral avè w. Depi l di w mache, mache. Depi l di w avanse, avanse. Mwen p ap pèdi nan wout la lè ou mache avè m. Yon legliz la. Lafwa, tout tan m di sa, e sa m di l ankò, lafwa se bagay moun fou. Lafwa se bagay moun tèt pa dwat. Lafwa se bagay moun tèt pati. Legliz, pase legliz. Nan lafwa sa a, sa parèt biza. Sa parèt konplike. E legliz, gen desizyon w ap pran pou Bondye nan lafwa, gen moun k ap wè l trè mal. Jodi a pou m kanpe la a, m te anfas yon chwa nan vi m. E chwa sa a, li fè m byen e l fè w byen tou. Pa gen yon moun nan lavi a ki nan Bondye, oubyen gen yon kafou w ap rive a de ak Bondye, ou oblije pran yon desizyon. Lavi a tèt anba pou mwen, paske m ap viv dan la dezobeyisans, m pa vle soumèt a Bondye. Bondye di m fè sa, m di m p ap fè l. Ah, m soufri. Lavi a tèt anba. Pi m al kote yon sèvant, m di, ah, yon sèvant m te renmen, ki te ede m espirityèlman. Lè m esplike l pwoblèm mwen, li di m, alò ou gen de chwa. Se oubyen ou avanse pi fon nan Bondye, oubyen ou chite. E nan chwa a, m di m pran premye a, m p ap chite. Men premye a gen anpil konsekans, premye a gen doulè, premye a gen abandon, premye a gen trayizon, premye a gen grangou, gen soufrans, men m pran premye a. Dans de verts pâturages et d'ombrage. Et nous, Dieu, sa Dieu fè, sa Dieu fè. Èske gen moun la ki konprann sa m ap, èske m ap pale ak kèk moun la, hein? Dieu dirige ses. Tu as dit soit par un chemin, soit par la fournaise. Oh, mais dans l'affliction, tu leur donnes le chant. Gon chwa pou m te fè antre fanmi m e sèvi Bondye yon epòk. Lè m fini lekòl, Bondye di m rantre seminè, m di m pa pral seminè teyoloji, m pral aprann metye. Pi m al aprann metye, m dezobeyi Bondye, m al aprann metye. Epi se pandan m nan mitan ane yo, Seyè a voye di ou p ap janm travay sou sa w aprann nan. Epi legliz wè nan awogans mwen, m reponn menm si m pa travay m ap aprann li. Legliz, lè w reziste a Bondye, w soufri plis. M antre a la fakilte, fè 4 an, m fini, nad marinad. Bon, sa aprè bagay yo di kounye a, lè m fini, nou gen 6, nou 6 frè ak sè, pa gen lavi, pa gen mwayen, kay pa ka peye fasil, pa ka manje fasil, epi m fin lekòl, m fin fakilte, epi kounye a m pral chache djòb sa m, epi lè m chache djòb, tout kote m ale m pa ka jwenn travay. E manman m gon espwa, l gon kè kontan, pitit mwen kounye a fin inivèsite, li pral travay, li pral ede tout rès fanmi an. E se te rèv mwen ede tout rès fanmi an. E te plan m sa, se mwen ki pi gran, bagay la di. Kounye a, wi, Bondye di m, ou wè sa w fin fè la, e te bagay pa w, w ap rantre nan seminè. Se sa m ap tann nan men w. Epi m oblije abandone tout afè chèche travay, epi m antre nan seminè a Bòlòs. Ah, manman m, tout manman m pa t pran nouvèl sa o serye. Manman m pa t bay nouvèl sa valè. Non, non. Manman m fè reyinyon ak tout zanmi m pou di m konnen nou byen ak Malori pale avèk li, tèt li pati. Se la m gon chwa pou m fè. Oubyen m satisfè manman ak les frères et sœurs, oubyen m satisfè Bondye. Legliz, gen bagay ou pèdi bò chemen, w ap jwenn li plis ke sa. Alelouya, glwa. Gen bagay w abandone pou Bondye, w ap jwenn plis ke sa w kite a. Pa regrèt abandone anyen pou Bondye. Bondye di kèlkeswa moun ki kite bagay pou sèvi m, w ap resevwa yo o santip. Ah, pawòl anpil. Ah, yo, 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 tout bri a di m fou. Tout legliz la panse Malori fou. Tèt Malori pa dwat. Poukisa? Paske l pran yon desizyon pou l al aprann pawòl Bondye. Se bagay parese. Madanm nan rive gon lè l tèlman fristre, m konprann fristrasyon an. Li gon lè l rive l di, mesye, ala madanm gen move vant se mwen. Ay, ay, ay. Madanm nan di Samuel, ala madanm gen move vant se mwen. Gade mizè m pase, m pa gen pèsòn. Sèl pitit la m te gen espwa sou li. Men nan bagay pastè l ale. Men l fin lekòl pou l al dèyè travay. Sa m pral fè ak timoun yo? Sa timoun yo pral manje? M pa ka peye kay fasil. M konprann doulè l, m konprann doulè l, m konprann doulè l. Men lè m fin lekòl, Bondye pral chanje bagay yo. Bondye ap mete m bò isit. Ah! Gen bagay kèk moun te di jodi a yo pa ka di l ankò. Ah! Alelouya, glwa! Gen bagay kèk moun te di yo pa ka di l ankò. M konprann fristrasyon lan. Tout moun ap vin pale avè m legliz la. Malori, pou l ba lòt jan non. Ou ta ka ede m, di pa mwen menm Bondye di m, se la m ale. La men Bondye sou mwen. Tout sa m fè kont mwen. Tout sa m fè pa ka mache. C'est une chose terrible de tomber entre les mains du Dieu vivant. Legliz pito tout moun kont ou, Bondye pa kont ou. Si Bondye kont ou, anyen p ap mache. Ou ka gen lajan, anyen pa mache. Ou ka gen sante, anyen pa mache. Ou ka gen kay, anyen pa mache. Lakay la ka tèt chaje, fwaye w ka tèt anba, sante w ka tèt anba, timoun ou ka upside down. Pito w fè volonte Bondye ke w obeyi ak lòm. Pandan m pati, bagay yo kòmanse bon la menm. Ah, chak 2 semèn, m ap voye kòb, voye pwovizyon. Pwovizyon ap kwaze ak pwovizyon. Ah, bagay yo, bagay yo chanje, bagay yo chanje, bagay yo chanje. Legliz pito dakò soufri pou tan. Ah, tèks la di m konsa, aimant mieux être maltraité, alléluia, avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Mais Moïse, regardant l'opprobre de Christ comme une richesse, alléluia, plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur la rémunération. Chanje, pwovizyon ap kwaze ak pwovizyon, lajan ap kwaze ak lajan. Kabrit ap touye san pa gen fèt. Ah, bagay la kòmanse chanje. Pa gen fèt. Epi ti frè m yo rele m yon jou, yon ti frè m ki di m pase a Malori, bagay yo bon nan men la wi. E sot bon pale anpil la, ni sa k gen. Li di manman nou gon zanmi li ki vin lakay nou, Samuel, epi zanmi ap vin pale, fè enteresan de pitit li genyen. Zanmi an di menm konsa, si w pa gen pitit enjenyè, ou pa gen pitit. Si w pa gen pitit ki pitit pa m enjenyè, m gen moun ki avoka, m gen moun ki sesi. Yo di m, mwen di sa k pase konsa? Yo di manman m di konsa, ou fini? Manman m di, si w pa gen pitit ki pastè, ou pa gen anyen. Ah wi! Manman m di, si w pa gen pastè k sot nan vant ou, ou pa gen anyen nan ou non. Ou pa gen anyen k bon non. Ah, pito m soufri, ah, pase m pèdi. Pito volonte w. Legliz, mete lafwa an evidans. Gen bagay se pou kite l pa lafwa. Gen bagay se pou rale kò ladan l pa lafwa. Gen lajan se pou kite pa lafwa. Gen relasyon se pou kraze l pa lafwa. Gen zanmitay se pou kraze l pa lafwa. Gen asosyasyon se pou kraze l pa lafwa. Dieu prendra, Dieu prendra, Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Oh, pa fikse zye w sur le don, men fikse zye w sur le donateur. Ah, ou konprann byen, hein? Pa fikse zye w sou don an. Pa fikse zye w sou sa Bondye ba w, sou sa Bondye ka ba w, men fikse zye w sur la rémunération. Fikse zye w sou Bondye. Oh, se sa Pyè te fè, wi. Lè l lage bak pwason an, Pyè fikse zye l sou Bondye. Oh, maten m santi m ap pale ak yon moun la ki gen yon desizyon pou l pran nan vi l. M pa konn kote moun sa ye, men Bondye di w gon desizyon se pou pran pou li. Gon bagay ou ladann se pou kite l. Ou la. Gon jan w ap viv. Apa legliz la kite mwen. Gon asosyasyon ladann. Gon rezo mafyozo ladann. Gon rezo masonlòj ou ladann. E pou kite l. Gon rezo satanik ou ladann. Se pou kite l. Gon rezo lajan dwòg ou ladann. Se pou kite l. Bondye ka bay plis ke sa. Oh, j'étais jeune, fin avan m ale, m ale. J'ai vieilli, alléluia. Je n'ai point vu le juste abandonné. Amen. Ni sa postérité mendiant son pain. Moïse refusa, di avè m, refusa. Refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Legliz, gen bagay se pou refize l. Li bay avantaj, se vre. Se pou refize l. Pou Bondye. Di avè m, pou Bondye. Kontak sa bay lajan, se vre. Refize l pou Bondye. Ay, zanmi sa ka ede w, se vre. Refize l pou Bondye. Travay sa ka pran tout swen w, men l pa bon. Kondisyon yo pa bon. Ah, refize l pou Bondye. Yon moun ki nan Bondye pa ka ap travay 7 jou sou 7. Ou pa ka ap travay menm dimanch. Se paske w pa gen krent. Se paske w pa gen lafwa. Legliz, se paske nou pa respekte nou. Ou pa oze bay yon advantis travay samdi. Depi nan aplikasyon l ap di w li pa travay samdi. E tout travay respekte. Advantis pa travay samdi. Èske se pwotestan ki pi visye, pwotestan ki pi fleksib dèyè grenn dola? Se pou fè valwa dwa pou Bondye. Yon moun ki travay de lendi a dimanch. Men kote tan Bondye a? Ki lè w al legliz? Ki lè w adore? Mwen pito Jezi pase lajan. Je legliz, gen desizyon w pran pou Bondye, Bondye ap pase avè w kanmenm. Gen travay se pou pran desizyon. Ou pa ka gen travay menm lasèn ou pa ka pran. Oh. Gen travay ou pran se nanm ou dyab achte wi. Wi, pastè sa, w ap di m pa travay, se ou k peye bil pou mwen. Ebyen travay. Travay. Men gen yon pwoblèm w ap rive, travay p ap ka kanpe avè w. Travay. M pa konn sa, ou pa se esklav moun yo ye. Aprè 30 an travay, ou pa menm gen 10 000 dola sere. Ou pa menm lè w fin travay, konpayi a still egziste. Paske sa w fè pou yo pandan 30 an, ou ede yo fè 50 an ankò. Moyiz di non! M pa bezwen avantaj sa. M refize kèk avantaj. Ah, sa parèt itil, men l pa nesesè. Tande byen. Fò w dakò pa lafwa viv pou Dye. Menm jan nou chante fake, m sispann viv pou mwen. Kounya m pa kwè nou konprann chante sa. Lò moun ap chante Samuel pou di m sispann viv pou mwen. Kounya m ap viv pou ou. Li se gwo pawòl wi. M ap viv pou ou. Lè li m ap viv pou ou a, se m abandone tout sa k te ka fè tèt mwen plezi. Yon moun k ap viv pou Kris, li brize kò l, li trete kò l di, menm lwazi li ipoteke, fanmi l anba atak. Legliz, viv pou Dye, se viv dans la souffrance, se viv, alelouya, dans la tristesse, dans la solitude, men avèk Sentespri anndan w. Menm lè atak la fò, men prezans Bondye k anndan w lan, ou pa santi atak la, paske prezans Bondye se yon chòk absòbè li ye. Lè w pase nan tou a, ou pa santi l paske Sentespri ede w pran l. Li pataje chaj la avè m. Legliz, Moyiz refize avantaj sa yo. Gen avantaj se pou refize. Qu'il renonce à lui-même. M fin avè w, m ale. Di avè m qu'il renonce à lui-même. Di avè m ankò qu'il renonce à lui-même. Ann di l ankò qu'il renonce à lui-même. Epi men sa Moyiz renmen. Moyiz refize lwil. Moyiz refize oma, lobster. Moyiz chwazi aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu. Tande sa byen, legliz la. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu. Ah, sa vle di legliz, fò gen appartenance en tant que pèp Bondye. Oh, m pa ka, si m antre la, m p ap soti. Se sa. Oh, gwo bagay, wi. Aimant mieux être maltraité. Se kòmsi Moyiz prefere fè solidarite avèk pèp Bondye a. Tande byen, legliz. Aimant mieux être maltraité. Tande byen, wi. Li prefere maltrete. E maltrete a, se li ki foure kò l ladan li. Paske li gen chwa, wi. Chwa. E jodi a, si m ta vle pale, m p ap gen tan, sa yo rele la solidarité chrétienne. Lè nou youn solidè avèk lòt. Èske n avèk mwen la, en? M di lè nou youn solidè. Di avè m solidarite. Ah, n a gentan wè l samdi, lè a rive m ale. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu. Ah, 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 sa vle di ke m prefere ret nan mitan pèp Bondye a pou n ap pase menm traka, menm doulè, menm soufrans. Sa vle di ke legliz, se kòmsi m t al yon travay, epi patwon an ap bay traka, l ap maltrete tout moun, epi mwen menm, mwen menm, pou m al chache yon atansyon espesyal, patwon an, m ap kouche ak patwon an. M bwè ti dlo pou jèn fi sa. Patwon an mal elve, li pa respekte pèsonn. Men ou menm, li gon tandrès avè w. Poukisa? Paske ou gon lòt travay ou fè ankò. Epi l ap manke lòt jèn fi nan djòb la dega pa devan w. Men se menm bagay avè w yo ye. E si w pa t kouche ba patwon an, li t ap trete w konsa. Men pou w jwenn avantaj la, epi w kouche ba patwon an, epi afè w ap mache, ou vin travay lè w vle, ou ale lè w vle. Patwon se baby, se dada, se darling, se chouchou, epi kòman w santi w, epi ou se moun Bondye, ou legliz, ke legliz, ke legliz gen bagay legliz, se moun sèlman k pa konn Bondye pou fè l. Gen bagay depi w fè l, ou abandone lafwa. Moun ki gen lafwa kanpe tèt dyanm devan dyab. Si dyab di l, il est écrit, l reponn dyab la, il est aussi écrit. Si dyab di l fè sa, l di dyab m p ap fè l, paske m pa ret avè w. Oh, soyez sobre, car, alléluia, le diable, votre adversaire, rôde autour de vous comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Men kisa, hein? Rezistez-lui. Di avè m, reziste, reziste. Gade yon moun di reziste. Gade yon moun nan tan sa. Gade yon moun di reziste, reziste. Ke Bondye beni w. M ale, m ale, m ale. Chache yon moun ba l lamen. Di l reziste, reziste. Nan tan sa fò gen rezistans. Ou pa ka twò fasil. Ou pa ka twò liberal. Ou pa ka twò alèz ak moun. Ou pa ka lage kò w konsa. Reziste ak dyab la. Lè tantasyon, li bay gras nesesè. Reziste, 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 reziste. Frape men w di m ap reziste, m ap reziste. Fò nan klas sa. Kretyen se senbòl de la rezistans. Kretyen se senbòl de la rezistans. Reziste ak peche, reziste ak baka, reziste ak lamòd, reziste ak lamòd, reziste ak lamizik, reziste ak le plezi. Reziste, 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 reziste. Pa vann kò w, pa vann konsyans ou, pa vann konviksyon w, pa vann nanm ou, pa vann moralite w, pa vann diyite w, pa vann karaktè w, pa vann pidè w, pa vann tanperaman w, pa vann lavi w, pa vann pitit ou, pa vann konviksyon w. Sa w kwè a se sa, pa vann li, pa kite grangou fè w fè lach. Amèn. Pa kite Amerika fè w fè lach. Batay! Batay! W ap rive! W ap rive! Batay! Le triomphe est possible pour ceux qui luttent à genoux. Batay! W ap rive! Eman! Eman! M fini, m ale. M ale lè pou ale. Eman! Mieux être maltraité. Tande, se Ejip, se Ebre m ye. Ebre ap pran baton chak jou. Mwen, m nan palè, mwen pa dakò, m pa dakò. Se pou yo bat mwen tou. Ou wè lafwa? Ejipsyen ap bat Ebre, m se Ebre, alòske tout Ebre nan lari pa ka dòmi, ap pran kout baton, kout frèt, dòmi ta, leve bonè, mwen pou m nan kabann, nan tab Farawon, non, mwen pa dakò. M pa, non, m ap pran bon frechè, m pa dakò sa. Sa se menm pèp nou ye. Fòk nou fè solidarite. Ke Bondye beni w, Salvation Now, madi, samdi, CV. Ke Bondye ede w pou chwazi. Se ou wè chwa w depann, destine w depann de chwa w. Legliz, pa gen yon moun nan lavi a ki pa fè yon chwa. E chwa, li gen anpil konsekans. Se chwa w fè k ap di ki moun w ap ye. Se chwa w fè. Se chwa w fè. M fè chwa Ayiti. M gen yon viza Kanada pou 3 mwa. Madanm mwen gen viza 5 an. Etazini. Mwen m gen viza Kanada 3 mwa. Lavi ap kale, m pa ka manje. Ni madanm mwen, n ap pati. Ou chwa l ye. Ni madanm mwen, ou gen viza ameriken, ou pral Etazini. Mwen, m pral Kanada. Bondye, Bondye a fò fason nou rankontre. Ou konn istwa a. Ou chwa m fè? M di a Mallory, non, ou gen ministè Ayiti. Se sèl Ayiti moun gen ministè. M pa kwè nan okenn apèl jewografik. A Letènèl latè. E lè w ap gade Amerika, Amerika te bezwen Mallory. Bondye konn sa l t ap fè. Alò, m fè chwa. Madanm mwen, se chak tan pou nou pati, se yon pwoblèm. Fò madanm m al mande moun prete kòb tikè. Malere pa ka fè touris. Lè Bondye ba w malere viza, se peyi a l di w kite. Èske malere, se gran Samuel, Samuel kontan bagay la wi. Se gran nèg ka gen touris, m te pati, m fè de, an summer, w fè yon mwa vakans deyò. Malere pa ka pati kote w gen kòb. Menm kòb tikè w pa ka achte. Gran nèg yo depi next, depi 1 an alavans biyè y achte. Yo ka al èpòt la y achte l sou kat de kredi. Lè pou m pati se bagay se, madanm mwen pran desepsyon yon lè. Pou l pati. Li al mande w zanmi m prete w kòb sa. Lè sa tikè a te vann 200 dola ameriken. Gade lajan k t ap bay moun traka. Oh, 200 dola, kote viktwa w, kote giyon w? Madanm mwen di m li rive devan moun nan, l kanpe. Moun nan pa gade l si l te chen. Moun nan gade l, gade l, gade l. Moun nou byen wi. 200 dola ameriken. Moun nan gade l tankou chen. Pou l ba li l. Depi la m di madanm mwen wè sa m t ap di w la, malere pa ka touris. Gade mwen k mari w w ap pati, m pa ka ba w kòb biyè. M pa genyen l. Si m te genyen l, m pa ka al pran desepsyon devan moun. Alòske m nan legliz, m ap dirije legliz la, legliz la gen plis de 3000 manm, chaje gran nèg, men ou pa desann figi w devan moun. Pito w kite moun panse w genyen menm lè w pa genyen. Gon nivo yo wè w, yo panse afè w bon. Si yo panse afè w bon, yes, my affaire is bon. Pito pa janm plenyen di afè w pa bon. Yo panse l bon, li bon. Yo mande m prete gwo kòb. Ah, pa di mezanmi menm kay pa ka peye. Ah non, m pa gen, li pa posib mwen nan jou sa yo. Moun nan wè w fresa nan lè mande w prete gwo kòb. Mezanmi, oh, gade sè mwen, m dwe 2 mwa kay. Yo pa t mande w pou sa, se yon kòb li mande w. Si byeneme mwen, moman an pa favorab. Kestos. M pa gen anyen pou m di ankò. Moman an pa favorab. M pa benyen di w si w te, oh, si w te vini yè, w t ap bon. Pa bay manti non. Li pa t ap bon. Pa favorab. Bon desepsyon. Oh, oh, m di m ap pati, m pati. Madanm pati, ou bò, mwen bò, epi lapè. Lafwa, m pran risk la. E desizyon sa m te pran an, m te oblije pran l. Si m tann 3 mwa viza Kanada fini Ayiti, li pran m Ayiti. Kote m pou m jwenn viza sa, ou konn ki batay m batay pou konsil la ban m ti 3 mwa sa? Alò kounye a m panse m pral jwenn menm konsil la ankò, ou panse li pral sou 100 l ankò? Desizyon w pran li pral oryante ki wout ou vle pran. Menm jan gen yon nèg k ap file w ou reponn li, ou te deja konnen pa ka gen sipriz pou ou. Nèg la pa t al lekòl, nèg la pa gen metye. Wi pitit fi m. Nou pa vin plen mezanmi. Ou pran nèg la pa al lekòl, nèg la li fin high school li pa vle fè kolèj, se l ap travay nan McDonald, li fin high school, li prefere fast money, li pa al lekòl, li pa gen metye. Bon, ou alò kounye a ou wè moun gen kay ak pisin, ou bezwen kay ak pisin tou. Men ou te fè chwa kay san pisin. Se moun sa w pran an. Ou te wè ke ou pa t gon garanti finansyè ak moun sa. Èske sa konprann sa m di la? Donk chwa enpòtan. E menm nan nivo lafwa tou, gen de chwa se pou fè. Otè a di chwazi Jezi jodi a menm. Ke Bondye beni w Salvation an. N a wè samdi Dye voulan. An nou aklame Seyè a. Chwazi Jezi, chwazi Jezi. Fè chwa. Refize kèk bagay. Refize kèk liks. Refize kèk bagay. Men pou Bondye, pa gen anyen w pran pou Bondye pou l pa rekonpanse w o dènye jou. Ke Bondye beni w. Ke fè w gras.